Madam, Mesye, bonjou, bonswa. Jodi 4 novanm 2022 a, nouvèl sa tonbe tankou yon bonm. Minis zafè etranjè peyi Kanada ki se Madam Mélanie Joly di li gen sifizaman de prèv inadekwat pou sanksyone 2 gwo potorik otorite sa yo pou yo pa rantre nan peyi Kanada. Ki se Senatè Joseph Lambert ki se prezidan ti rès Sena ki pap regle anyen lan lakou peyi Dayiti e lansyen senatè Youri Latortue ki se kòdonatè jeneral AAA. Li di 2 moun sa yo an konevans avèk bandi nan peyi Dayiti ap mennen trafik ilegal dè zam, li kote yo menm di moun sa yo nan zafè dwòg, li di moun sa yo nan zafè dwòg, yo anpeche pèp ayisyen viv, y ap alimante vyolans nan peyi Dayiti. Yo di y ap jele tout fon, tout lajan yo gen nan bank nan peyi sa yo, Etazini ak Kanada, y ap sezi tout byen yo genyen Etazini ak Kanada, yo ap anpeche w fè kèlkeswa tranzaksyon avèk peyi sa yo, e yo di si pa malè yo ta jwenn yon moun k ap fè tranzaksyon ansanm avèk moun sa yo, y ap sibi menm sò avèk 2 senatè sa yo, yo pral sanksyone yo vrèman di. M ap raple nou byen tou, Lèzetazini gentan sanksyone madam Lambert ki se Jezila Lambert Domon. Sa vle di, sanksyon gentan pran sou moun sa yo. Sa vle di, jan n wè la, sanble Lèzetazini, Kanada, tan dòt peyi ki fè pati Nasyonzini deside bay Ayiti ti bourad, deside ba nou kout men, deside pwòpte Ayiti. Paske fò souvan, yo toujou di se peyi sa yo k anpeche Ayiti avanse, se peyi sa yo k ap toupizi, k ap toupizi Ayiti, fè l ap make pa sou plas. Men peyi sa yo sanble deside tout bon vre pou yo moutre nou ke se nou menm pwòp Ayisyen ki se pwoblèm nan, se nou menm ki elmi peyi Dayiti, se nou menm ki fè Ayiti pa ka vanse. Jan m santi la, selon sa m konprann la, sanble entènasyonal la vle fè yon lesiv avèk anpil klowòks nan klas politik nou an nan peyi Dayiti. Li sanble nou menm pèp ayisyen nou pa t ka idantifye grenn ki pa bon yo, li menm l ap montre nou, men grenn ki pa bon yo, li vle fè yon triyaj pou nou. Sa vle di, Nan pwochèn eleksyon ki pral rive la, pèp ayisyen, desten nou pral nan men nou, nou pral gen nan men nou klas politik la, l ap montre nou kisa ki klas politik nou an ann Ayiti. Se nòmal pou Ayiti ta nan eta sa, Konsèy elektoral ki pral òganize eleksyon an pral gen nan men n. Paske m pa wè kòman, kijan, ki fason, ki manyè. Si entènasyonal la ap sanksyone moun sa yo, kòman yo pral fè pale pou pèp, kòman yo pral fè defann pèp, kòman yo pral fè di yo reprezante pèp la, alò anpil bagay rete pou nou swiv.